Hello guys, bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo sa, mwen deja salye ou. Mwen vini jodi a pou mwen pote yon ti videyo pou nou apwopo de paj YouTube mwen an. Non pa mwen se Michanda, e YouTube la, paj nou an, non an se M&R Forever, ki vle di Michanda e Robbins Forever. Alò nou genyen 2 pitit, pou ou menm ki pa konnen, yon fi, yon gason. Premye a rele Abby, dezyèm nan rele Prince. So, nou pa la ansanm jodi a, nou tout pa la ansanm. Men yon lòt videyo, yon pwochèn videyo, m ap bat pou nou kapab la ansanm, si Bondye vle. W ap wè m plis nan chanèl la, paske mari m pa la toutan, li kondwi truck. Sa nou di truck driver. E timoun mwen yo, mwen pa tèlman entwodui yo a rezo sosyo, unless ke mwen genyen yon videyo m ap fè apwopo de yo. Men m ap kite yo avèk tou, si ke mwen pa gen tan, m ap filme yon videyo, sitou se ta vlog, yo parèt nan li, yes. But m p ap vrèman kòmsi mete yo tout tan, tout tan nan videyo mwen yo, oubyen vin fè videyo ansanm avèk yo. So, mwen pa gen mo pou m di nou eskiz. Mwen pa gen mo. Mwen mete m byen ba pou m di sorry avèk moun ki renmen m yo pou absans mwen. Pou m mande nou gwo eskiz. Paske fè YouTube pa fasil. Tout moun ki gen chanèl YouTube yo, kèlkeswa nasyonalite yo, kèlkeswa lang yo pale, jan yo fè YouTube la, mwen desann chapo m byen ba devan yo, paske moun sa yo se moun ki genyen konsistans, ki genyen pasyans, ki gen kapasite e ki bay tan yo. Paske YouTube pa yon bagay m kapab di ki fasil, kòmsi w panse jan w wè tout moun vini la, tout moun anvi sou YouTube, tout moun anvi fè videyo. E vre! Bon, li fasil konsa w pa fè l? Hey! Li pa osi fasil ke sa. Men mwen menm, rezon k fè mwen retounen nan YouTube se 3 rezon. Premye rezon mwen retounen nan YouTube paske mwen renmen YouTube anpil, mwen renmen gade videyo moun, mwen tout sa m bezwen. Tout sa m bezwen. Menm yon konsèy mwen bezwen, w p ap believe mwen. Pafwa, tanke m al rele yon zanmi pou m mande konsèy la, mwen moute sou YouTube. M ap jwenn yon moun ki pale de li kanmenm. You know? So, e menm bagay la, mwen di, bon, poukisa mwen gen yon kapasite lakay mwen, mwen gen bagay m ka fè lakay mwen, poukisa m pa pote l sou YouTube, mwen pa share li? Gen yon moun tou ki ka nan nesesite, menm jan mwen menm mwen konn nan nesesite kèk bagay, epi, l ale, l al tape l, li jwenn li. L ap ede l. Gen de jou, yon senp konsèy ka ede yon moun. So, se pou rezon sa, se premye rezon ki fè mwen di m ap fè YouTube, m ap retounen sou YouTube ankò, menm si m pa yon YouTuber ki consistent, menm si m pa yon YouTuber ki, you know, aktiv a 100%, but mwen pwomèt tèt mwen, mwen pa pwomèt nou, mwen pa pwomèt nou. Rezon fè m pa pwomèt nou, paske mwen ka ban nou manti, mwen ka pa care, men mwen pwomèt tèt mwen. Mwen renmen tèt mwen, mwen care pou tèt mwen plis ke tout bagay. Alò, pa plis ke timoun mwen yo, mwen renmen timoun mwen yo plis ke tèt mwen. So, mwen pwomèt tèt mwen. E mwen pwomèt timoun mwen yo, paske Abi vrèman renmen YouTube. Depi l wè m, nou konn ap gade ansyen videyo m fè, depi l wè yo, li kontan, l ap di, "Mommy, that's you, that's you, mommy." So, mwen apresye sa, mwen vle fè yo plezi tou. Mari m, wow! L achte kamera pou mwen, l achte tout sa m mande pou YouTube sa fèt. Guys, mwen pa janm ka kòmanse. Rezon fè m pa janm ka kòmanse paske premyèman timoun yo, dezyèmman chak kon m di m pral fè yon videyo m di m vle mari m la, m vle timoun yo la pou m fè premye videyo a pou m retounen pou mande eskiz. Paske mari m te nan YouTube la ansanm avèk mwen, mwen pa janm jwenn chans sa. Li toujou yon enkonvenyan, yon difikilte, yon something, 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 something toujou rive. So that's the reason m pran tout tan sa. But ane 2024 la, mwen te di, m ap fè tout sa k depan de mwen. M pa konnen jan nou konn di Ayisyen, kit se yon blan nou touye, nou leve yon Ayisyen, m ap retounen nan yon fason ke mwen santi m ap kapab jere. So, pou rezon sa, mwen vle di nou ke mwen back. Mwen te anonse sa sou TikTok, mwen gen yon TikTok account ki se Chanchan. So, mwen te anonse sa, mwen te di ke m ap retounen sou YouTube. Men mwen te bezwen 1000 abòne. Pou rezon sa, mwen pran ti tan paske 1000 abòne a pa janm moute, moun yo bliye m. It's okay. Mwen p ap fè l pou abòne. Mwen di tèt mwen, si m te bay fè tèt mwen yon pwomès, E mwen fè Bondye pwomès tou, paske Bondye talan ki nan mwen, se Bondye ki ban mwen l pou m bay moun konsèy. E paj YouTube mwen se sa l ap ye. Se konsèy, se, you know, little vlog here and there, just pou nou ka melanje bagay yo, pou bagay yo pa rete yon sèl fason, pou pa santi tout tan se yon sèl bagay, yon sèl bagay. M ap fè yon ti antre kèk ti bagay tou piti nan li. Men min channel la, se. Dezole, dezole guys, se rezon sa ki fè ke mwen pa kapab fè videyo paske mwen toujou gen yon enkonvenyan pou m al bagay yon bagay, timoun yo vini. Oh, lè w gen kids, you have no privacy. Lè w gen timoun, ou gen pitit, ou pa gen privacy. Yo nan tout afè w, yo tout kote, yo toupatou. So, get used to it. Se jis pou abitye avèk li pou wè se yon bagay nòmal li ye. Okòmansman, w ap yon ti jan, you know, pa renmen l, bagay sa yo, ou anvi gen ti space ou. But apre sa, ou vin aksepte l because, you know, right now, m gen de timoun, no privacy at all. Si pa Abi, l ap Prince. Si pa Abi ak Prince, mari m la, l ap mari m. So, ah. Ok, so se sa mwen te vle di nou, m ap retounen, mwen retounen sou YouTube, m ap fè ti videyo pou nou, but vlog konsa, ti bagay konsa, men mwen pa vin la pou kòmsi n ap ban m tit videyo pou m fè. M ka mande, si m mande, yes, men pa tout kalite, paske mwen menm m se yon moun diferan. Si w bezwen prank, si w bezwen, you know, jouman, si w bezwen moun k ap fè zen, si w bezwen moun k ap sesi, sela, channel sa pa pou ou. Paske, mwen pa di m p ap janm fè prank, men li p ap fasil. Li p ap fasil. Se yon bagay ou ka wè yon fwa pa ane, oubyen de fwa pa ane sou channel mwen an. Paske mwen pa ka fè prank, mwen renmen prank, men mwen pa ka fè prank, ok? Tout moun gen yon bagay ou ka fè. Sou YouTube la gen tout kalite moun. Gen moun ki vini, nou chak vini pou yon rezon diferan. Gen moun ki vini pou zen, gen moun ki vini pou fè buzz, gen moun ki vini pou fè prank, gen moun ki vini pou fè manje, gen moun ki vini pou bay konsèy, gen moun ki vini pou netwaye, gen moun ki vini, nou chak gon bagay nou ka fè. So, rezon sa, mwen vini pou sa m konnen m ka fè. Se pa paske m pa ka fè tout sa yo, kòmsi w ap wè m ka fè gen ti videyo gen netwayaj nan li, gen ti videyo ka gen manje nan li, men se pa bi channel lan sa. Bi channel lan, se pou m vin ede nou, kòmsi sitou jèn yo, ak kèk konsèy nan sa ke Bondye ban mwen, nan kapasite Bondye ban mwen, mwen ka konseye nou nan yon bagay ke m eksperyans deja. Tankou gen anpil jèn ki poko marye, m ka ede yo nan maryaj. Gen ti bagay mwen gentan konnen nan maryaj, ok? Mwen ka ede w tou sa. So, gen de konsèy, Bondye espesyalman, gen de fwa m rete, guys, m p ap ban nou manti, Bondye jis pale avè m. E kòmsi m tande yon vwa k ap pale avè m, k ap di m, oh, tèl bagay se konsa, wi. M ka leve konsa, m leve avèk yon etranj panse, yon etranj bagay, yon nouvo bagay ke mwen menm mwen fenk aprann. You know, lè sa yo vini, mwen vin pataje yo. Mwen m pa vle kenbe yo pou kont mwen. But, m te fè ti neglijans. Mwen pwomèt tèt mwen ane a, no more neglijans. Ok? No neglijans at all. Kounye a la, n ap vini, n ap share tout ti bagay Bondye mete sou kè nou pou nou pataje ansanm avèk ou sijè, ou menm ki gon sijè ou vle mwen pale de li, mwen pa konn tout bagay alò, sa pa panse de tout sijè m ka pale de yo. Gen de domèn ki pa domèn mwen, mwen pa konnen yo. Men, de love, mwen renmen pale de sa. De lanmou, mwen renmen pale de sa. So, nou pral fini avèk videyo a. Men m ap deja di w mèsi a ou menm ki deja abòne. Mèsi a ou menm ki deja pataje. Mèsi a ou menm ki deja pran ti tan pou gade videyo sa. E si w rive nan fen videyo sa, ou se yon beni. Pa bliye kite yon kòmantè, yon like, e pataje videyo sa pou nou. Di yo, nou retounen. Moun ki pa konnen m deja, ou ka kòmsi pa vrèman konnen sa k ap fèt. Men, mwen p ap retire anyen nan sa m te konn fè deja. Menm sa w te konn wè sou chanèl mwen yo, se yo k ap kontinye fèt. So, kontinye al gade ansyen videyo m te konn fè pou wè ki ide, pou w ka gen yon ide de ki sa k pral genyen sou chanèl la. Ok? So, ou menm ki poko rekonèt timoun mwen yo tou, yo sou chanèl la, menm si yo pa nan anpil videyo, but yo sou chanèl la. Mwen ka fè yon lòt videyo ankò lè mari m vini. Mwen ka fè yon lòt videyo ankò pou m moutre nou timoun yo, remoutre nou mari m ankò. Men mari m pa twò sou chanèl la paske li pa tèlman la. Si m ta koute, se mari m ki pou la m fè videyo, guys. Mwen pa fè videyo. So, because of that, mwen swete mwen genyen yon motivasyon mwen. E paske lè mari m la, li vrèman motive m pou m fè anpil bagay. Lè l pa la, M pa soufri anyen serye. But lè la, m anvi m up to date with everything. So, mwen ta swete ane sa, Bondye ban m, m priye Bondye pou sa, m priye Bondye, ane a m santi m gen motivasyon, e priye pou mwen, ok? Gen anpil nan nou ki renmen m, mwah! Mèsi a tout moun ki renmen m, moun ki pa t wè m, ki mande pou mwen, ki ekri m, mèsi, alò ki ekri m sou WhatsApp, ki ekri m sou, you know, lòt bagay yo. M pa tèlman moun social media, m pa gen Facebook, guys. Se mari m ki gen. M pa gen Instagram. Se mari m ki gen yo, but mwen use yo sometimes, ok? Sèlman yon account TikTok ke m genyen. Instagram nan tou, mwen vrèman itilize l, malgre se Instagram mari m li ye. Li gen menm non avèk Facebook li a, mwen rete kwè. So, l ap pi bon si m mete yo nan kòmantè a. Depi m jwenn access, m ap fè sa pou nou. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. Mwen renmen w nan Jezi. Mwen pwomèt ou n ap fè lòt ti videyo pou ou. Bye!.